PAM TV. Bonjou, bonswa avèk tout super abòne PAM TV yo, ebyen nou gon lòt aktyalite pou ou konsènan PIC e Mechans-T. Ta sanble ke PIC kouri, kouri, pete kouri avèk Mechans-T, avèk yon tweet ke l fè e yon repons ke l bay Mechans-T. Ebyen nou retounen pou n kapab ba w plis enfòmasyon sou aktyalite jodi a ki se PIC ki pete kouri avèk Mechans-T. Èske nou sonje ke Mechans-T te fè yon track kote ke li te bay whatever atis opòtinite pou l reponn li dèyè track la pou l di oubyen pou l challenge li oubyen pou l diss li tou sa. Ebyen sa k pase se ke Mechans-T fin fè track la genlè ke li ap ret tann ni PIC ni Baky dèyè track la kote ke Mechans-T chita l ap tann nèg yo pou l jwenn yon repons nan men nèg yo. Ebyen men kisa Mechans-T pibliye sou Twitter kote ke li di Baky, kote Baky? Kot PIC? A mesye, loll, rapè mwen renmen tande wi, an pasan. Nan fason ke Mechans-T li menm pibliye oubyen tweet sou Twitter kote ke li mande pou mesye sa yo, se jis repons yo l ap tann konsènan track ke l fè a. Ebyen, PIC li menm ki se yon atis ki pa renmen dòmi oubyen ki pa renmen manje mol, li reponn Mechans-T trè move, trè mal, trè mal, kote ke li di Mechans-T, w ap ekri tweet sa kè w ap sote. Ou gen talan, respè, men ou pa fè anyen epatan nan challenge sa w ap bay la. Pou m antre nan studio al record sa, sensèman, epi pou m pwouve kisa? Ke m gen pi bèl plim? Men kiyès ki poko konn sa? Bon, ban m 10 minit, ti frekan, non, ban m 5 minit. Se yon fason pou PIC desann oubyen rabese Mechans-T oubyen pou l moutre Mechans-T se yon ti bebe bebe l ye, ke l pa nan nivo PIC oubyen ke l p ap janm nan nivo yon rapè ki nan stil li. Donk, PIC nan tweet la blaze kouri avèk Mechans-T. Kote ke li ap di Mechans-T ti track sa w soti a, li pa epate m, li pa rive sou mwen, ou pa fè anyen de espesyal pou m ta rantre nan studio oubyen pou m ta di bon m pral reponn rapè sa. Donk se yon bagay ki trè grav lè ke ou menm ou fin fè yon travay, lè ke ou panse ke ou rive sou tout moun oubyen ke ou challenge yon rapè epi rapè a li menm kanpe, li di sa pa anyen devan sa ou ta dwe fè oubyen devan yon rapè ki vle m reponn li tout bon. Donk, kisa w panse de tweet PIC a oubyen de repons PIC a? Èske PIC byen reponn oubyen èske PIC mal reponn? Kisa w panse de Mechans-T li menm tou ki fin fè track la epi ki ap mande nèg yo, epa l pa tande yo, epa l pa wè yo? Èske se yon fason pou nèg yo moutre Mechans-T li pa nan nivo a oubyen se yon fason pou Baky li menm pwouve ke pwojè a se pou li l ye, se pa ou menm ki ta dwe fè sa, se mwen ki ta dwe fè l. Donk m ap ret tann repons nou anba videyo sa, kòmante, pataje videyo sa avèk tout zanmi w. Tchaw.